Konpilasyon TV. Ayisyen k ap tande nou atravè mond lan, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, pran ti chèz ba w pou w kapab ap enfòme de tout sa k ap pase nan mond lan. Epi, pa bliye, tout enfòmasyon yo konpile yon sèl kote sou Konpilasyon TV. N ap antre rapidman nan depatman Latibonit lan. Yè jedi ki te 14 janvye 2021 an, anpil inite nan PNH la te debake nan lokalite Savyen kote ke lapolis t al pote levanjil la bay ti mesye Gran Grif yo ki genyen kòm chèf Odma, yon pwisan chèf gang ki ap opere nan depatman Latibonit lan. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon kisa ki levanjil la? Ebyen, levanjil la se swa ke ou remèt zam, swa ke ou al nan prizon. Ebyen, mesye Gran Grif yo pa t deside remèt zam yo, yo te chwazi afwonte avèk lapolis. Sa te vin koz ke genyen plizyè bandi ki pèdi lavi yo. E yon lòt kote, nou te jwenn popilasyon an ki te akonpanye avèk PNH la, anpil bandi pèdi lavi yo, kote ke yo, popilasyon an koupe tèt mesye bandi yo e yo rache yo kòmsi yo t ap fè vyann sale. Konsèy ke n ap pote pou tout moun, menm jan avèk jan popilasyon Savyen an, moun Latibonit yo reyaji a, mwen ta swete ke pou popilasyon an kapab kolabore avèk lapolis. Paske, yn fwa ke gen kolaborasyon ki fèt avèk lapolis, n ap fasil kapab jwenn tout mesye k ap bay pwoblèm nan sosyete a. Nou menm nan Konpilasyon TV, nou felisite popilasyon an ki te akonpanye lapolis yè pou te fè travay sila. E dènye enfòmasyon ke n genyen, Odma li ta va pran bal e aktyèlman la li nan eta kritik paske li pa ka sòti pou ke li al pran swen lopital. Nan sa ki gen rapò avèk kowonaviris k ap fè ravaj nan mond lan, prèske 2 milyon moun deja pèdi lavi yo, plis pase 93 milyon moun deja enfekte. N ap raple tout popilasyon an ke maladi kowonaviris li toujou lakay ou, li toujou nan mitan nou, n ap viv avèk kowonaviris. Fòk ke nou toujou aplike prensip yo, tande otorite sanitè yo ki pou ba nou prensip yo. Jan ke nou te deja kòmanse itilize l la, toujou sèvi avèk tout mezi yo pou ke nou kapab evite pran maladi kowonaviris la. Nan sa ki gen rapò avèk dola meriken, nou te konnen depi plizyè mwa ke dola meriken an te bese sou mache a. Men sa pa t anpeche ke tout pri pwodui yo te rete menm jan. Yè ki te 14 janvye 2021 an, to BRH la te 72 goud 12 pou yon dola ameriken. Jodi a ki se vandredi 15 janvye 2021 an, nou pase a 73 goud 13 pou yon dola ameriken. Èske sa vle di n ap pral swiv menm senaryo a ki te pase deja? Jan ke n kapab konstate l, chak jou ki pase genyen yon ogmantasyon ki fèt. Bon, se pa ankò le ka, n ap swiv pou n konnen sa k pral pase, èske dola ameriken an li pral kontinye bay goud la kalòt toujou? Nou di tout moun mèsi ki te branche ribrik sa, nou remèsye tout zanmi ki te toujou rete fidèl avèk nou e k ap toujou rete fidèl ansanm avèk nou sou Konpilasyon TV. Mwen te kontan avèk nou. Moun ki t ap prezante w jounal sa, se mwen menm Cher Enfant Junior k ap di tout moun al abòne avèk chanèl nou an. Nou sou Facebook, nou sou YouTube. Nou di tout moun pase yon bon aprèmidi, retwouve m pou yon lòt paj aktyalite ankò. Mèsi, au revoir, à la prochaine.